Prezidan Martelly kontinye ap fè pwomosyon ouvèti peyi Dayiti ofri jounen jodi a a tout envestisè ki vle patisipe nan devlopman Ayiti a. Li patisipe nan divès reyinyon ann Ayiti kou lòt bò dlo pou diskite sou avantaj Ayiti ofri jodi a ak sou nesesite ki gen pou envestisman fèt yon fason pou pèp ayisyen rale yon souf. Nan douzyèm fowòm Biarritz la ki te fèt nan Repiblik Dominikèn wikenn 16 oktòb la, sou tèm Èske yon nouvo modèl devlopman ann Amerik Latin posib? li te envite envestisè ki soti nan plis pase 200 enstitisyon ann Ewòp ak Lamerik Latin yo a wè opòtinite dafè peyi a ofri yo. Las relaciones entre Haití y la República Dominicana están en su mejor momento, aunque siempre hay áreas de mejora en términos de cooperación económica y comercial, educación y la migración de los ciudadanos. Tenemos mucho en común, por empezar, el territorio de nuestros países. El destino nos ha colocado en la misma hermosa isla, pero es nuestra gente que ha hecho de nuestros pueblos una hermandad. Es un honor para mí estar presente en el duodécimo Foro de Biarritz, un foro tan importante que une América Latina y Europa, un grupo que representa más de 200 instituciones que se interesan en las relaciones entre ambos continentes. Tenemos mucho que aprender unos de los otros. Este tipo de foro es clave para el enriquecimiento mutuo a través de la diversidad cultural, social que cada uno de los continentes y sus países representan. Nan entèvansyon l nan okazyon an, Prezidan Martelly fè yo konnen tou Ayiti pa bezwen asistans, men pito envestisman pou devlope tèt li enpi pèmèt a chak Ayisyen reponn a bezwen yo ak fanmi yo. Quiero tomar esta oportunidad para hablar un poco de las oportunidades de inversión en Haití y los pasos que estoy tomando en mi país, que además tiene mucho que ver con el tema de este duodécimo encuentro. Estoy promoviendo Nuevo Haití. Haití lleno de esperanza y cambio. Cuando hablo de cambio, no hablo de cambio de personas, sino de un cambio de actitud. Queremos hacer las cosas de manera diferente, de manera que beneficie al pueblo haitiano para que todos vivamos en paz y prosperidad, donde los niños haitianos puedan ir a la escuela y sus padres a un trabajo digno, ya que empezaré un proceso de reconciliación nacional. Ya mantuve encuentros con casi todos los expresidentes de Haití para reforzar la paz y que el país esté listo para los inversionistas. Pou moun ki vin fè envestisman. Al ver cómo mis ciudadanos haitianos están aprovechando oportunidades en el exterior cuando existe en el país, me inspira en trabajar día y noche por mejorar nuestra tierra para cambiar la situación económica dentro del país. Anndan peyi a menm. Desafortunadamente, en las últimas tres décadas, no les hemos brindado oportunidades. Nou pa ba yo opòtinite yo te bezwen. El haitiano es honesto y trabajador. Ayisyen an se yon moun ki onèt e l renmen travay. L ap chèche e l ap mande yon opòtinite. E lè yo ba l chans sa a, li kapab reyisi e l kapab bay pitit li a fanmi l manje. Se sou sa m mize ak gouvènman pa m nan. Se pou sa m te vle prezidan, pou m te kab amelyore vi 10 milyon Ayisyen. Nou gen yon atitid tou nouvo nan gouvènman ayisyen an. Ya no queremos que nos den dinero. Nou pa vle kòb moun, nou pa vle lacharite. Sa nou vle se envestisman. Inversiones que creen Se envestisman ki pral fè djòb ki dire, k ap motè. kwasans ekonomi ann Ayiti. Sa m ap mande chak moun ki la a devan mwen, lè n ap tounen nan peyi nou, pote mesaj la pou moun ki nan peyi pa nou. Ayiti louvè pou biznis. Haití está abierto para los negocios. Ayiti louvri pou biznis. E n ap tann nou. Prezidan Martelly vante kote atiran peyi Dayiti pandan l fè reprezantan enstitisyon etranje ki te la yo konprann Ayiti ouvè a biznis. Li ba yo garanti envestisman yo ap jwenn sekirite enpi pwoteksyon. E nan meeting sa, nou te pale de la coopération avec la République dominicaine, les sujets abordés, l'initiative du PIAB, le Presidential Investment Advisory Board, ou bien encore le Conseil consultatif, qui est composé de dignitaires, d'anciens chefs d'État, d'entrepreneurs célèbres, de prix Nobel de la paix, de mégastars. E nou pale tou de yon rankont pwochèn avèk mesye Jacques Attali pou kreye yon plan de développement sur les 30 ans pour Haïti. Sur les 30 ans. Kote ke n ap ka menm fè yon ti film pou n montre nou kijan tèl zòn sipoze ye nan 30 an. Paske se konsa nou vle travay, pou nou konnen kote nou prale. Mwen te patisipe nan cérémonie de clôture Forum de Biarritz, ki se yon fowòm, jan m te di l yè a, ki reyini près de 200 pays de l'Europe et les pays de l'Amérique latine pou reflechi, pou debat sou yon tèm ki te ane sa a, un nouveau mode de développement pour les pays de l'Amérique latine. Mwen pwofite renouvle sipò mwen pou pwopozisyon ke Prezidan Fernandez te fè o Nasyonzini pou ke nou travay sou sa yo rele spekilasyon an, an sòt ke nou ka desann pri petwòl la sou mache a, pou n ka desann pri danre alimantè yo sou mache a. Spekilasyon an, se li k fè bagay sa yo, pri yo monte. Paske jan l fèt, pou moun ki pa konprann sistèm nan, yon moun ap plante yon tomat, ou konnen tomat la ap bon nan 3 mwa, ou gentan achte tomat la nan men plantè a, epi w ap vann li, yon lòt nèg achte l nan men w, li revann li, tomat la poko menm fin fèt menm, pri tomat la ap monte. Se sa yo rele spekilasyon an. Donk, se pa pri danre a li menm ki monte vre, se tranzaksyon papye k ap fèt sou do danre a ki fè ke manje a vin chè. Donk, mwen mete ansanm avèk Prezidan Fernandez pou nou prezante pwoblèm sa a atravè lemonn, paske sa yo rele spekilasyon an, se pa ann Ayiti li fèt, li fèt tout kote. E se sa k fè pri pwodui sa yo ap monte. Donk, nou reyitere volonte nou, Prezidan Fernandez e Prezidan ayisyen an, mwen menm, pou nou mache kòt a kòt, pou nou jere pwoblèm sa a m t ap pale spekilasyon an, pou nou jere diferan pwoblèm okèl nou konfwonte sou il la, pwoblèm ki egziste sou fwontyè, pwoblèm debalansman ki genyen nan ekonomi 2 peyi yo, paske se pwoblèm sa a ki fè ke Ayisyen al chèche lavi Sendomeng. Lè nou gen pwoblèm yon maladi ki antre isit, yo riske pran li sou fwontyè a atravè tranzaksyon n ap fè moun k ap janbe. Donk pwoblèm Ayiti se pwoblèm il la. Pwoblèm Sendomeng se pwoblèm il la. Nou deside pou nou mache kòt a kòt, men dan la men, pou nou rezoud pwoblèm sa yo.